la prière de guérison. Nan moman sa, si ou ta renmen geri, tout sa pou fè, se aji fwa w. Kite nan kòmantè a, mwen vle geri, ou di mwen, mwen kwè. Ou tape mwen kwè nan kòmantè a, ou tape mwen vle geri. E Bondye va fè yon mirak pou ou. Jacques 4, verset 16b. La prière fervente du juste a une grande efficace devant Dieu. La prière fervente du juste a une grande efficace devant Dieu. Kilès moun ki pi gran filozòf? Kilès moun ki pi gran doktè? Amen. Ki geri san l pa mande senkòp. Alelouya. Nonm sila li kreye linivè. Non li se Jezi, Redanmtè mwen, Mèt mwen, zanmi mwen, konseye mwen. Avèk li, lavi mwen p ap fini. Se pou sa m ap chante louwanj li. Dye lamou, nou prezante devan w nan moman sa. Avèk louwanj, nou prezante devan w. Avèk aksyon de gras pou tout mèvèy ou konn akonpli nan lavi nou. Wi, ou te fè l deja e ou kapab fè l ankò. Menm jan, Senyè Dye Toupwisan, ou te geri Batime. Menm jan Jezi, o, te geri fanm pèt de san. Nan moman sa, n ap mande w yon gerizon pou chak moun k ap swiv videyo sa. Senyè, gen moun ki gen yon pye fè mal, yo pa konn kote yo jwenn avèk li. Nan moman sa, n ap mande w gerizon pou tout moun sa yo. O, gen moun k ap soufri, Senyè, avèk respirasyon, n ap mande w pou touche yo. Gen moun k ap soufri avèk tèt fè mal, o non de Jezi, nou mande pou tèt fè mal sa a kanpe, ou geri o non de Jezi. An avan, lonje men w, di mwen geri o non de Jezi. Mwen geri o non de Jezi. Alelouya, viktwa, viktwa o non de Jezi. Resevwa l. Di mwen.